Bonjou, bonswa, kòman nou ye tout fanatik manman avèk pitit k ap fè distraksyon, manman avèk pitit an distraksyon oubyen manman ak pitit k ap distrè yo. Kòman nou ye? Sa fè lontan mwen pa wè de vizaj sa a parèt devan yon kamera pou pote yon ti videyo pou nou. Bon, premye rezon ki fè nou te kanpe sou distraksyon nou yo, nou te vin gen lanmò, kote ke grann John te mouri. Bon, apre sa, e te vin gen yon, m kapab tou dezanime, nou te vin ti jan lese tonbe tout bagay, ok? Men nou pran desizyon pou ane sa. Alò, nou ap anonse sa pandan fen ane sa. E men ane pwochèn k ap vini, dizon 2024 la, pou m kapab di pi pwòch la, semèn k ap vini, si Bondye vle, n ap retounen avèk ti ribrik manman avèk pitit an distraksyon. Poutèt sa nou pase anonse w e nou vin di w, e pa neglije pase wè nou. Nou pral lage, nou pral rekòmanse ankò pou nou pote bèl ti distraksyon yo pou ou. M konnen w te renmen sa. Nou pa mande w lajan, men n ap mande w kontinye ankouraje nou pou distraksyon nou kapab rive sou pi plis fanmi. John, salye moun yo. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Nou t ap pase depi 2022, nou t ap fè distraksyon, men nou te pase yon moman difisil, sa te bay yon twò dezanime, nou te rete avèk yon enkapasite. Bon, epi nan ane sa, nou ka pwomèt o nou ka voye tout bagay nan lòt ane sa ki pral vini la, 2024. Wi, jan John di w la, gen kèk bagay m ap fin kore pou li lè nou te dan lenkapasite. Mantalman palan, nou te yon ti jan abati, abati. Semèn sa pase, nou twouve, bon, nou pa santi nou vrèman anfòm pou nou te kapab repedale avèk distraksyon, sitou nou konnen nou pèdi yon moun. E nou konprann konbyen, kòman, kisa sa sinyifi. Sitou se te moun mari m, se te yon moun ki te trè chè nan lavi mari m. E nou te oblije pou sa kite poze e kite pase kèlke tan. Bon, sela etan, nan pase kèlke tan, vin pase anpil tan, men nou tounen gras Bondye nou gen lavi toujou. Nou la. N ap retounen, e nou kapab di, an 2024 la, si Bondye vle, rete yon semèn sèlman, nou kapab, n ap tounen 2024 fwa pi fò, pou nou kapab vin fè w ri. N ap rantre lakay pou nou vin distrè w, pou fè pitit ou distrè w ansanm avèk nou. Paske nou se yon manman, yon pitit. Menm jan m ap ankouraje chak manman avèk pitit yo pou vin distrè ansanm avèk nou chak semèn. N ap gen pou nou pote pou ou ti distraksyon an te renmen anpil la, manman avèk pitit k ap distrè. E jan nou kapab remake gen anpil chanjman ant manman avèk pitit, manman ap vin pi granmoun, men pitit ap grandi plis. Gade wotè pitit ansanm avèk manman, pitit prèske menm wotè avèk manman, sa gen anpil diferans. E nan kèlke tan ankò la, pitit pral sou tèt manman. Se konsa bagay la ye, fòk gen pwogrè. Ebyen se tout sa nou te pote pou ou, se anons la nou te pase fè w. E jan nou di w la, e ane k ap vini an la, si Bondye vle, nan kèlke jou ankò, w ap gen pou nou wè nou chak semèn, jan sa te konn ye, pou nou vin fè w griyen dan w a chak semèn nan distraksyon nou yo. Timoun yo, bay John pou nou ale. Bye bye, à la prochaine. M renmen nou. Jan John di nou sa, nou renmen nou anpil. Pa bliye ankouraje nou, paske chak fwa w gade nou, ou like, ou pataje, ou fè yon lòt moun wè. Konsa tou moun si sa enterese moun nan, li ka vin abòne ansanm avèk nou, e pataje pou fè yon lòt moun wè. Mèsi davans, à la prochaine pou videyo ki gen pou vini pa twò lontan. Dakò? Mèsi anpil, mwen renmen nou anpil. Mwah!